Ayisyen, Ayisyèn, frè m ak sè m yo nan tout kouch nan sosyete a, mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa a. Mwen ta renmen jodi a pou m fè yon ti koze avèk nou, men avan tout bagay, nou dwe konnen kiyès k ap pale avèk nou. Mwen se frè w, zanmi w, Doktè Danies Adrien. Mwen fèt Kapotiy, awondisman Wanament, nan nòdès peyi Dayiti. Mwen fè etid inivèsitè mwen nan Repiblik Dominikèn nan teyoloji, mizik ak medsin. Mwen marye epi m gen yon pitit gason. Mwen se Ayisyen natif natal ki renmen peyi m anpil. Jodi a mwen konstate menm jan nou tout ki se sitwayen konsekan peyi a nou wè l, bagay yo grav anpil. Men kite m di nou, pa dekouraje. Piga nou pèdi lespwa, paske Bondye ki kreye nou an, nou toujou ap rele nan pye l la, li pa janm dòmi. Li wè nan kisa nou ye, e se li ki deside vin delivre nou avèk fòs ponyèt li. Jodi a li rele m, mwen resevwa apèl la. Mwen vle pou nou tout konn sa, Seyè a rele m pou sèvi peyi m. Se pa yon apèl mwen resevwa ane sa a, se depi nan lane 2010, kote mwen te prezidan komite egzekitif Legliz Batis Misyonè Ayisyèn ki nan Santo Domingo, Repiblik Dominikèn. Lè sa a, Seyè a di m, Gade, w ap kite travay sa a pou w ale nan yon lòt travay kote m gen bezwen pou ou. Mwen te jis panse se nan yon lòt legliz Seyè a t ap voye m travay. Men, nan lannuit 26 pou 27 novanm 2013 la, Seyè a te pale avèk mwen. Li di m se pou prezidan Repiblik Dayiti li chwazi m. Nan dòmi an, li te montre m ke se yon koral zanj ki sou tè a k ap mache toupatou regle tout bagay. Rad ki sou yo a te tèlman klere, li fè enpak sou tout espas la. Lè l fin montre m yo, li rale m ale akote, epi li di m, Men plan kanpay la. Men sa pou w fè, men sa pou w fè. Aprè sa, mwen wè m te ale nan yon grann sal, mwen chita, epi m ap reflechi. Mwen pa fè anyen. Jiskaske gen yon moun ki antre nan sal la, li di m, Eben, leve non! Leve pou w al enskri pou prezidan an. Enskripsyon prèske fini wi. La menm, mwen leve, mwen ale nan biwo a pou m al enskri. Men lè m te rive nan biwo a, mwen te wè lis pou depite, lis pou senatè, epi lis pou prezidan. Men lis pou prezidan an te gentan genyen 17 moun ki enskri. Epi m di, Men poukisa tout moun sa yo bezwen vin enskri? Menm si m konnen se mwen k ap bon, men m a gen de ou twa moun vin anfas mwen, men m pa bezwen tout moun sa yo vin enskri. Men malgre sa, m avanse pou m enskri. Lè m leve nan maten, mwen pa t santi m te ka di pèsonn sa. Sèlman mwen te rete nan lapriyè. Aprè 3 lane nan lapriyè, nan lannwit premye pou 2 jiyè 2016 la, Bondye tounen pale avèk mwen. Lè sa a, li te bay mwen onksyon pou travay la. Li te travèse onksyon an nan fwon m tankou yon ond de fe sou fòm etensèl. Lè l fini, li rale zye m yo, li mete yo deyò, li pase yo nan yon aparèy tankou yon laboratwa. Lè l fini, li reantre yo nan plas yo, epi li louvri zye goch mwen avèk men l. La menm mwen bat zye m, epi m wè tankou se 11 disip yo, jan nou konn wè yo nan videyo a, ki te antoure nou an yon demi sèkl, yo t ap asiste sèn nan. Imedyatman m bat zye m, yo tout yo repete a linison, yo di, A wi, li wè kounye a. Epi la menm yo deplase yo kite m. Men lè m leve nan maten, mwen te kontan pou yon si grand eksperyans, bèl eksperyans ke Seyè te fè avèk mwen nan dòmi. Mwen te kontinye ap priye. Men menm ane 2016 la, li bay mwen apèl pou m etidye syans politik. Aprè yon ti tan, mwen te fè yon etid nan syans politik nan yon inivèsite ki rele MOOCs. Epi, mwen kontinye lapriyè. Men se lè m rive nan lane 2019 la, Seyè a mande m pou m leve kanpe e kòmanse pale, kòmanse prezante nou misyon sa a, pataje avèk nou vizyon an. Mwen konnen gen moun ki trè sansib, gen lòt moun ki ka pa kwè. Sa se dwa ak devwa chak sitwayen pou yo reflechi sou sa yo tande ak sa yo wè. Men kite m di nou, mwen menm tou, sa pa t fasil pou mwen lè pou m te aksepte apèl sa a. Men nou konnen deja, depi Bondye pale, letènite anvayi. Depi se li ki pale, tout moun se chapo ba. E mwen ka di nou, jouk jounen jodi a, li pa sispann pale avèk mwen pou bagay ki konsène peyi a. Jodi a mwen kwè l. Seyè a deside fè yon bagay pou nou, men li vle pou mwen menm avèk ou pou nou leve kanpe, pou nou met tèt nou ansanm epi pou nou kolabore nan gwo travay sa a jiskaske volonte Bondye rive akonpli nan peyi Dayiti pou glwa non li epi pou delivrans pèp ayisyen an. Ayiti malad! Leve kanpe pou gerizon peyi a. Mèsi anpil pou atansyon nou ak kolaborasyon nou.